Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè wap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se Lajan. Avan nou pale de sijè a, nap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Lajan. Lajan se yon pyès ki vrèman enpòtan, epi an menm tan ki ka mete w sou de ran. Lajan fè moun separe kite bon zanmi akoz yon ti diskisyon youn ba lòt do. Gen moun depi l wè lajan li gentan kanpe sou pik li. Tèt li gentan pati kite zèpòl li. Lespri l gentan byen lwen. Lajan fè anpil jèn fi ak jèn gason pèdi valè yo akoz yo nan bezwen. E menm arive kraze fwaye paske depi pa gen lajan, Souvan fwa, pa gen lanmou. M konnen lajan enpòtan se vre, men ou pa dwe fè nenpòt bagay pou gen lajan. Gen moun depi l pa gen lajan li santi l pa alèz. Men li pa yon rezon pou dezespere. Se ak lajan pou n fè tout bagay, men nou pap kite lajan fè n fè tout vye bagay. Dèfwa ou pa gen lajan ou santi w dezespere, kòmsi lavi fini pou ou. Ou santi w sanzespwa. Kite m ba w yon ti konsèy. Prefere ou pa gen lajan men ou anpè ak lespri w. Prefere ou pa gen lajan men ou ka leve gad tout moun nan je. Prefere ou pa gen lajan men ou toujou rete moun ou ye a. Olye w chita w ap kalkile lefètke w pa gen lajan. Kisa w fè? Pou gen lajan, se pa nan syèl sa ap sòti. Se travay pou travay. Se chèche yon bagay pou fè. Kite m poze w yon ti kesyon. Ou ta renmen gen lajan, pa vre? Kisa w fè pou gen lajan? M konnen gen anpil nan nou, konplèks vle fin avèk nou. Nou p ap fè komès, men nou ta renmen byen pase. Nou p ap fè komès, men nou ta renmen byen viv. Rèv nou se gen lajan. M ap pale avèk nou lajenès. Gwo mak telefòn nan, pou genyen l se lajan ki pou ba ou l. Gwo mak tenis lan se lajan ki pou ba ou l. Ou ta renmen viv nan liks, tout se lajan. Mesyedam sispann fè parese. Chèche yon bagay pou nou fè, pou n pa wont pi devan. Lè w pa gen lajan, ou ka gen tout vye lide, anpil vye panse negatif, sitou lè w gen zanmi w k ap byen vire. Lè sa ou vin fistre. Ou ka menm fè nenpòt bagay pou gen lajan. E lè sa ki ka fatal pou ou. E ki ka fè w regrèt pou tout vi w. Paran yo, ann aprann jèn yo pou yo travay, demen pou yo pa ap tann moun ba yo. Demen pou yo pa gen anvi pran sa k pa pou yo. Pou yo konnen, pou yo genyen se travay. Tout sa w ta renmen, se pa dòmi w ap dòmi epi w leve ou jwenn li. Men fòs ak detèminasyon pou aplike pou reyalize rèv ou. M konnen gen moun ki pral di gen travay ki pa fèt depi alabaz. Se paske depi piti paran pa t aprann timoun yo konnen pou yo genyen se travay pou yo travay. Men m ap aprann ou. Pran konsyans, lajenès twòp jèn lage nan fè vye bagay pou yo gen lajan. Twòp jèn fi ap vann kò yo pou yo gen lajan. Twòp jèn gason lage nan kenbe zam. Twòp jèn ap fè paran yo wont. Twòp vye imaj pou lajenès. Ann repanse bagay yo. Ann fè yon lòt bagay. Ann di nou se avni peyi n. M konnen peyi a pa ofri n anyen. M konnen gen anpil nan nou ki gen volonte. M konnen se pa nou tout ki konsa. M konnen gen anpil nan nou n ap fè anpil efò pou n kenbe tèt nou. M swete nou kouraj. Lajan pa ka achte dinite. Lajan pa ka achte respè ak pèsonalite. Lajan enpòtan se vre, men pa kite respè w pase anba pye pou lajan. Pa kite moun imilye w pou lajan. Ou wè jodi, ou pa konn demen. Lavi a gen revè ladan l. Ou pa konn kote w ap ye demen. Ou pa konnen kisa w ap devni. Ann kenbe respè nou pou l pa ale kite n. Se vre ou ka viv de moman difisil, men asire w pou sa pa fè w fè nenpòt bagay. Fokis ou sou yon bagay ki ka rapòte w demen, ki ka fè w otonòm. Lè sa, ou p ap gen pwoblèm e w ap pi alèz. Aprann fè rezistans, mete plis konviksyon, bay tèt ou disiplin. Pa gen moun ki fèt tou genyen. Jodi a ou gen dwa pako gen lajan, men m garanti w, si w mete prensip sa nan lavi w, chèche yon bagay pou fè k ap rapòte w, w ap di yon jou, sitwayen responsab la te pale m. Pataje videyo sa. Mwen renmen w anpil. A la pwochèn. Mèsi.